Ti Lapli, e medam e mesye ki pale aprè e lanmò Anel Joseph. Nou konnen Anel Joseph, m kapab di se frè dam li, pliske se menm bagay yo t ap fè, se menm fonksyon yo te konn okipe. Ebyen, Ti Lapli ki fache pou fason e Anel Joseph li menm li e pèdi lavi l la. Donk, Ti Lapli fè konnen ke se pa Anel Joseph ki te pawòl, ki te pwoblèm nan, eskize, ki te pwoblèm nan, pliske Anel Joseph li menm li mouri, peyi a toujou nan menm sitiyasyon ke l te ye an, anyen pa janm chanje. Donk, li fè konnen ke se pito moun ki ap founi e yo zam nan nan geto an, pito moun, paske li endekse dyaspora ki ap pote zam nan peyi Dayiti, dyaspora ki ap founi e peyi a zam. Donk, li pale de, e anfèt, li pale de dwàn tou, kote ke zam yo pase pou yo vin jwenn ti nèg geto yo. Donk, se yon sitiyasyon ki katastwofik. Ti Lapli fè konnen se pa yo menm ki pwoblèm nan. Pito yo adrese pwoblèm nan alabaz. Se pou yo chèche moun ki ap e founi yo zam nan, piske kote yo ye a, e nan geto a, yo pa ka fè le deplasman pou yo vwayaje, pou yo ale aletranje, pou yo al achte zam de gwo kalib sa yo, men pito yo gen moun ki ap pote l pou yo. Donk, m panse ke e Ti Lapli li menm li fè konnen ke se moun ki ap founi yo zam nan, moun ki ap ba yo kòb la, moun ki ap voye yo al fè misyon pou yo a, se yo menm pou yo eseye estope anvan, epi apre sa, yo a fè sa yo vle ansanm avèk yo. Men si se yo menm y ap tiye. Donk, li fè konnen ke Arnel Joseph mouri san ke li pa bay detay, kiyès ki te konn ap founi l zam, kiyès ki te konn ap ba l kòb pou li fè seri de bagay, kiyès ki konn kote l te ye anndan penitansye, anndan, eskize m, kote l te ye anndan prizon sivil de la Croix des Bouquets a, kiyès ki te pote zam sa yo ba li, pandan ke li menm li pa t ka sòti pou li te al achte yo. Donk, Ti Lapli di se konsa, se yon envestigasyon ki sipoze mennen pou yo konnen kiyès ki ap founi yo zam. Donk, si se konsa, e ke y ap tiye yo, y ap ba yo bal, y ap tiye yo, anfèt, nan fason sa, m panse ke peyi ap toujou gen menm pwoblèm nan, paske yo tiye Anel, men Anel gen larelèv, li gen e moun kòmsi sòlda ki te konn ap swiv li. Donk, lefè ke li mouri, sòlda sa yo ap toujou vle pou yo vanje. Ebyen, peyi a ap toujou nan menm sitiyasyon sa a, tout otan otorite yo pa atake pwoblèm nan depi alabaz. Donk, nou pral ba w posiblite, medam e mesye, pou tande kòman Ti Lapli li menm ki se chèf e ban, e anfèt gang, e eskize mwen, ki se chèf gang e Gran Ravin ki t ap pale, e se si li te tou pwofite montre kèlke zam, gwo zam de grand kalib ki rive nan men. Se yon bagay ki katastwofik. Nou pral ba w posiblite pou tande, pa bliye kite yon kòmantè epi pataje videyo a. Men bagay la frè m, men pou sa pou n konbat, e sa yo pou n konbat. Eski sa yo ye, e mwen k fè yo, e mwen k pwodui yo, e mwen k antre yo Ayiti. Men pwoblèm, men pwoblèm peyi a. Men kote peyi a bezwen yon solisyon an menn. Sa vle di ke jounen jodi a, diran tan moun nou di n ap chache, y ap chache sekirite, y ap chache sekirite, n ap di peyi pa bon, peyi pa bon. E nou wi nan dyaspora a k antre sa yo. Ou konprann? Se boujwa yo k antre yo. Sa vle di mwen m pa vwayaje non. Se moun ki vwayaje yo ki antre sa yo frè. Jounen jodi a tout bagay sa yo menn. Se sou li pou n pale. Jounen jodi a pa vin wè de ti nèg ki tout pa bon non. Se wè de moun ou konprann k ap fè mas kòb yo lan peyi a, k ap fè ou konprann k ap pwodui ensekirite lan peyi a. Se moun sa ou konn wè wi. Moun k ap antre bal, k ap antre zam yo. E dyaspora sa pou nou wè. Se yo pou nou pran pou nou wè kòman ou pran nou ka jere pwoblèm dwàn nan. Kòman nou pran nou ka antre nan konsyans otorite ayisyen yo pou nou wè ou pran si n ka fè peyi wi. Diran tan n ap viv nan yon peyi konsa, yon peyi kòmsi yon leta ki gen fòs kote, ki gen patipri, nou panse peyi ka mache, baw. Nou fèk kòmanse wè ensekirite a. N ap toujou, mwen menm, n ap toujou gen pwoblèm avè m, n ap toujou bezwen pou m mouri, n ap toujou bezwen pou lòt, ta de lòt moun mouri. Men jounen jodi a la, e pa li k solisyon an. Men m di nou konprann, gon pakèt nèg ki lan prizon, ki ap fè non, men Anèl mouri. Sa vle di ke, èske wè Anèl ki te pwoblèm peyi a vre? Men l mouri la, èske nou wè Anèl ki pwoblèm peyi a vre? Men l mouri. E li k pwoblèm peyi a? N ap soumen nou. Kou nou vle pran peyi a an chaj, n ap pran peyi a an chaj. Non paske yo konprann Bourassa t ap pale sou sa deja. L ap di men sa yo fè, yo fè, yo fè, yo fè. Men fòk yo wè yo konprann sistèm sa nou gen lakay nou menm pèp ayisyen. Ki nan sèvo nou an k pa bon. Nou gon sistèm tou konprann ki pa bon. Nou menm Ayisyen nou pa konn sa nou vle. Tout sa yo ba nou ba l adwat e gòch, nou toujou di l bon pou nou. Konprann? E konsa nou ye. Depi nou renmen, depi nou renmen yon moun, nou p ap dakò yo pale l mal. Menm ke l p ap fè sa k pa bon. Menm ke l ap fè sa k pa bon, nou pa dakò yo pale moun sa mal, paske moun pa nou. Men yon peyi pa ka fonksyone konsa, men. Fòk nou chache yon reyalite, men, pou nou wè yon antre peyi a nan kad dyalòg, pou nou wè yon kijan nou ka sove peyi a. Mwen menm, pandan m ap di w sa, mwen menm, kouman m pral fè rete, mwen menm, pandan m gen zam ilegal nan men m, se nèg yo t pwodui l, pandan yo menm ki pwodui zam nan, yo menm ankò ki ka vle pou yo vin dèyè l nan men m. Ou panse yo konprann m ka bay zam nan konsa konsa san dyalòg, san pa gen yon antant? Pou mwen yo di polis, men gen polis nan zòn nan, epi tou mwen kouri di sanble zam yo pot bay lapolis. Konsa bagay la ye, apre sa w tande m mouri, apre w tande zam sa yo mwen relanmen bandi ankò, ap pwodui, ap pwodui pwoblèm nan peyi a non monchè, nèg la ap pran zam nan jan pou l pran l. L ap met grenn nan bouda l lè l pran l nan men l. La, ki moun ki ka fouti di Anèl pale nan telefòn avèk Jovenel? Ki moun ki ka fouti di sa? Anèl pa vivan pou l konfime sa. Ou pa ka repete sa. Ou konprann? E m di nou, sa k pase a gen 2 bagay, gen 2 rezon, gen 2 koz prensipal. Lòt yo kapab okazyonèl, men gen 2 koz fondamantal ki fè sa k pase a. Youn, pou yo touye Anèl. 2, pou dosye asasina Mèt Dorval la. Ou pa fè bagay kòmsi k ap pale pou bòykote mach la, e pa vre. E tout popilasyon an konnen jodi a, yo gon sèl randevou. Dimanch 28 fevriye, bonè bonè, tout moun pral nan lari an pou yo di Jovenel s on kriminèl ou ye, Jovenel s on asasen. Men jodi a la, nèg yo touye plis pase 150 moun jis pou yo regle afè pèsonèl yo. Gen de prizonye yo asasine, se de moun ki nan prizon pou yon deli. Gen de moun k ap pase, yo tire. Yo di a moun Kwadèboukè, yo pa konn a ki sen pou yo adrese. Gon pakèt fanmi ki gen frè yo k pa rantre, ki gen sè yo k pa rantre, ki gen papa yo k pa rantre, ki gen yon tonton k pa rantre nan sa k pase yè a. Mesye dam, ou wè sa k pase yè a, se yon masak ki fèt. Se yon masak ki fèt. E nèg yo pral jije. E sa fè n ap lanse apèl la ankò yon fwa bò kote òganizasyon dwa moun yo, fòk nou dokimante e n pote plent kont Jovenel Moïse, kont rejim phtk a ki masakre moun sa yo pou 2 koz. Pou 2 koz. Peyi n pou nou, mesye. Peyi n pou nou. Prizonye n pou nou. Bandi nou se pou nou l ye. Ekstrè l nan prizon an, tire l. Tire l. Tout inosan sa yo pa t bezwen mouri. Nou konnen dosye Mèt Dorval la, toutotan Jovenel la, li p ap abouti a anyen. Jovenel se premye obstak a dosye Mèt Dorval la. Toutotan misye la, toutotan misye gen tout enstitisyon yo nan men l, lajan pèp ayisyen an nan men l, toutotan misye kontwole polis la, dosye Mèt Dorval la p ap rive ankenn kote. Paske misye pa fouti livre madanm ni e dcpj konn sa. Gen anpil polisye nan nivo dcpj ki pale avè m. Nèg yo di m Mèt Osnel, nou wont, nou tris, nou endinye, nou fristre. Paske dosye sou asasina Mèt Dorval la, ankèt sa, si nèg yo te enpasyal, si nèg yo te respekte tèt yo, si nèg yo te endepandan, ankèt sa pa t ap pran 2 jou pou l reyalize, paske tout fè yo la, tout fè yo la. Li klè ke se Palè Nasyonal ki manje batonye a. E jodi a, temwen yo, moun yo te bay fè sèvis la pou yo a, moun yo te bay.